Ok, bonjou, bonswa, sa depann de lè w ap gade videyo a. Non pa m se Kervin Simplon. M ap mande w tanpri abòne avèk chanèl la, pataje, like, kite yon kòmantè pou nou. Silvouplè, pa bliye fè sa, fè sa pou nou. Tanpri. Kisa m pral montre nou la? Premyeman, m te ba nou yon aplikasyon ki rele Nova Launcher. Nova Launcher sa, li gen yon pil bagay ki kache anndan l. Kounye a la, mwen menm m pral pote pou nou. Paske m te montre kijan pou ba l aksè sou telefòn ou, lè w fin download aplikasyon an, ou ka fè telefòn ou tounen Motorola kòrèkteman. Premyeman, ou prale, ou pral met foto anba barre de tâche telefòn nan. Kisa w ap fè? San pèdi tan, nou p ap rete, n ap antre nan aplikasyon ki se Nova Launcher. Nova Launcher, w ap moute sou li, w ap moute Home Screen. W ap peze li, epi w ap peze done nan ki anba a la. Lè w fini, w ap peze l. Premye sa w wè nan tèt la, w ap peze l. Lè w fin peze li, kounye a l ap parèt konsa pou ou. La w pral mete yon imaj oubyen foto ou sa w vle mete. Mwen, m ap montre nou kijan nou ka fè sa. W ap peze l. L ap voye w konsa. W ap peze premye a, ki se galeri telefòn nan. Kounye a w pral, lè w fin moute sou galeri telefòn nan, m pral montre w kijan w ka pran imaj oubyen foto ou mete anba barre de tâche telefòn nan. Lè w fin fè sa, m pral montre w yon bagay trè senp. La, mwen menm, mwen peze sa. M pa met foto m pou l pa parèt, m jis peze sa. Epi mwen agrandi l. Mwen agrandi l kòrèkteman. Mwen agrandi l. Lè m fin agrandi li, kounye a aktive, kounye a m peze V sa kote make done nan pou m aktive l, pou m ba l aksè sou li. Ou wè kounye a la, ou wè jan l parèt? Kounye a m pral ba l yon lòt stil, yon lòt jan pou l ka parèt. Si m bezwen l parèt konsa, l ap parèt konsa. Si m bezwen l parèt yon lòt jan, m peze sa konsa, ou wè li, li parèt 3 fwa nan anndan aplikasyon an. Si m bezwen l. Kounye a mwen menm, se konsa m bezwen l, mwen kite l pase konsa. Kounye a la, si m bezwen fè l pi twoub, m ka fè l konsa pou l twoub. Si m bezwen pa wè l ditou, m ka fè l. Epi si m bezwen pou l wè gwo, men m montre w pou l ka wè, pi pou l ka pi, e pou ekran an ka pi laj. Kounye a la, sa m fè, n ap tounen. Lè m fin fè l, n ap tounen. M pral ba nou wè kisa m vle di pa la. Wè li? Wè kijan l parèt anba telefòn nan? Li parèt kòrèkteman anba telefòn nan. Bon, si se, bon, non pa m se Kervens Simple. Si nou renmen videyo a, m ap mande nou pataje videyo a. Si nou bezwen plis enfòmasyon toujou de aplikasyon sa a, gen lòt aplikasyon tankou ou ka mete, tankou anba sa, ou ka mete foto, ou ka mete kwa di sa ou vle anba sa. Ou ka mete yon sit imaj, imaj la, ou ka mete yon imaj ble, yon lòt koulè, kèlkeswa koulè ou vle, ou ka mete l anba videyo sa. Si ou renmen videyo a, m ap mande w like li, pataje l, e abòne pou nou silvouplè, pataje li silvouplè. Lè sa pa bliye fè sa.